So, bonswa tout moun. E dam sa se Modlèn. E se yon jèn atis k ap fonksyone, k ap vini. Epi m just rankontre l la, m fè yon ti bout videyo avè l. Kesyon m pral poze l mwen menm, mwen m poko konnen l. Se di m pral di l, e, bon, Modlèn, esplike m menm, di m poukisa, e, lè yon fanm ap fè yon ji, swa ji papay oubyen ji kachiman, ji kowosòl la, epi lè l bouke goute l nan pla men l, lanmi an sansib, epi l goute sou do men l. Di m sa k fè sa? Èske, di m si se yon lwa k fè medam yo sa oubyen m pa konnen? E si se yon resèt ki konsa? Yon resèt li ye kanmenm. Bon, ou di kanmenm, men fò w esplike m plis, epi pale pi fò tou menn, paske. Ok. Premyèman, li jis goute l pou l wè si l dous. Men, pa kont, lè w ap goute l nan men w, w ap goute l nan men w, ou ka menm panse ke se pla men an ki dous. Ou jis chanje ide, ou goute l yon lòt fason kounye a. Men la e pa visye l visye? Non, l pa visye. Bon, ok, poukisa lè nou fè ji a, epi nou fè ji, ok. Ji kachiman, nou goute l konsa, men lè nou fè ji chadèk, ji zoranj, epi nou just plen vè a glas, nou pote l ba nèg la. Non, men se pa ri pou ri, men se Non, le pli souvan lè n ap gade nou di a, sa pa yon bagay li, yon kòmsi ji sa li menm, ou pa bezwen nan pèdi tan goute l, kenpòt jan li a, nèg la ap bwè l kanmenm, men pa tout ji, men ji papay lan, li gon lòt bagay ladan, yon lòt vitamin. Ok, ok. Men sa premye vitamin nan se fi an ki pou pran l. Ay, fi an pou pran l. A di gason an li menm se yon enbesil li, li menm ki pral bwè rès ji sa. Kanmenm se li ki pou bwè rès ji an paske fi an li menm li merite plis vitamin. Ah, ou di m kanmenm gason an se yon enbesil. Li pa enbesil. Ok, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm avèk tout sa w di yo la. Ou di m kanmenm premye vitamin nan se fi a ki pou bwè l. Wi. So nan tout sans se nou pou genyen pou gason yo menm. Wi, paske se gason ki pou soufri pou fi an. Oh yeah, gason sipoze soufri. Nan tout sans nèt. Oh, ok, ok, ok. Men ban m di w bagay byen. Poukisa anpil nan nou tou fanm ayisyèn nou pa gen pasyans nan lanmou pou nou viv avèk yon gason ayisyen? Se pa fòt nou non. Se depi o debi. Ok. Sa ye konsa. Kòmsi pasyans lan de jenerasyon an jenerasyon li ye. Kòm nou pa se pa gen pasyans pou sa. Kòmsi imajine nou gentan di w cheri nou grangou. Ok, ok. Ah cheri m grangou. W ap di m tann inèdtan e dezèdtan. Pa kont, fi an li menm li toujou gon dèzajan kòmsi ki toujou prè pou ki ede w. Imedyatman li gentan jwenn yon moun ki ede l pou sa. Pasyans li gentan bouke pou ou epi l pwen ba. Dezyèm pwen. Èske se yon lwa k fè nou sa menm ki fè nou bouzen konsa? Non. Lontan, m te toujou tande yo ki te konn ap di la perle des Antilles pou mwen menm Ayiti pa la perle des Antilles, li la perle des bouzen paske depi nan jaden Edenn te kòmanse gen bouzen. Te kòmanse gen bouzen, ok. Yeah. Jiska jenerasyon jenerasyon epi bouzen ap grandi, bouzen ap grandi. Epi li pa yon defo non. Sa vle di se pa yon lwa k fè nou sa. E pa bagay desten kayiman k fè nou sa. Bwa kayiman, ok, pa li k fè nou sa. Se pa li k fè nou sa. Kòmsi se pa revolisyon Boukman nan k fè nou sa. Non. Sa vle di li pa yon defo, se yon bagay ki la menm. Yes. Oh, sa vle di sa e pa lwa k fè nou. Non, pa yon kesyon de lwa la, ou vle di pèdi tan, al chalòm, fè sesi, fè teyat. Sa vle di. Yon bagay ki natirèl li ye. Li natirèl lakay yon fanm ayisyèn? Yes, si kòmsi ou vle chanje sa kay yon fanm ayisyèn, jis retire premye san pa l la epi met yon lòt san fi ladan l. Yon lòt nasyon kèlkonk. Modèn, poko, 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 poko. Gon bagay ou di la menn ki tèlman make m byen. Ou di konsa ke nou, moun pa bezwen al nan chalòm, si n jwenn yon fanm ayisyèn ki bouzen, pa bezwen al nan chalòm. Wi, pa enkyete w. Sa di, kòmsi se pa endepandans si nou pran 1804 la k fè nou sa? Kòmsi pou nou ta, lè nou ta pran endepandans lan, kòmsi se pa li menm ki fè fanm yo yon ti jan bagay konsa? Non. Kèt menn. Sa di se yon bagay ki la de nati? Yeah. Bon, ebyen, e nèg, bon, ok, bon, e mesye yo tou, gen anpil mesye ki vakabon tou, men èske se yon bagay, èske se yon lwa Èzili bon Dantò k fè? Lwa k fè yo sa yo menm. An? Ah bon? An sa vle di gason yo se lwa k fè yo vakabon konsa, men fanm yo menm se pa anyen k fè yo bouzen konsa? Wi, paske sa k fè m di w se lwa k fè yo sa. Imajine w, gason li menm, l ap toujou jwenn plizyè fi sou wout li, plizyè fi sou wout li. Fi an li menm, kòmsi li jis rete l grandi konsa, kounye a l ap fè gwo ti bebe lakay ou lè l ap grandi. Ou pa fè anyen pou li pou jwenn li ap grandi. Sof ke wè tout sa k devlope kay fi an pa enkyete w. Yo te ne pou yo te fèt. Yo te ne pou yo te fèt. Sa vle di fanm, tout fanm ne pye lejè, tout fanm ne bouzen, men gason yo menm ki se lwa k fè yo sa. Se yon Èzili k fè yo sa. Yo merite chalòm kanmenm. Antoulèka, antoulèka atis e Modlène nou di w mèsi anpil paske ou fè ti bout videyo sa avèk nou. E sou deba sa, jan w di a la, ou di m konsa gason yo se lwa k fè yo vakabon, epi fi yo, yo ne konsa depi nan jaden Dedenn. Yes. Bon bagay. Antoulèka, tout moun, nou wè bagay yo, nou tande yo, nou tande zen yo, nou tande koze yo, e Alò, ban m di w bagay, gen anpil fi k pral kont mwen ak sa m di an, wi. Wi, wi. Men, fi konnen se kòmsi yo gen pwoblèm a verite. Ok, ok, ok. Kòmsi yo pral di w, non, se pa tout fi, ou pral jwenn gen fi ki la pral di mwen menm pa.